Agay. Mesye, sa k ap fèt la? Nou poze. Agay. Mesye, m gon ti defi tou piti pou nou jodi a ankò. Kòm nou konnen. Tout tan defi. Tout tan defi. Defi nou jodi a se avèk sa l pral ye. Yon ti bouchon. E m pral vini Frans. Dlo cho wi. Se anvan. Ya. M pral kole sa nan fronten nou. Ya. M pral kole l nan fronten nou. W ap fè 5 kout tèt, m pral yon ti jan peze l. W ap fè 5 kout tèt pou jete l. Si w pa jete l anwo 5 kout tèt lan, sou 5 kout tèt, w ap gen pou mòde zonyon sa. Klikiti. Retire yon moso. Retire yon moso ladan l. Dakò. Klou. Ya. M pral yon ti jan peze l. Ya. Jete l sou 5 kout tèt. 2, 3, 4. Ok. Ok. Kounye a, se frè. W ap jete l sou 5 kout tèt. Mwen ti jan peze l plis paske m ta renmen pou. Pa, non, fò w pa fè tankou mouvman avè Ok, m p ap mouve. Ak sou, kite l jan l ye. Kite l dwat. Dwat, jan l ye a. Dwat. M peze l la. Se peze men. Non, m peze l pou l rete. Rete, wè. Ok, ale la. Konbyen kout tèt ou fè deja? Nan 1, 2. Ou ka fè l avèk tout fòs ou. 3, 5. Sa a wa wa. Ah, mesye. Oh, mesye, nèg yo. Oh, mesye, sa nou t ap fè sou mwen la? Sa vle di lè m wè ou gade yo, ou souri a, se sa nou t ap fè sou mwen. Ah, nou ta vle m manje, kounye a nou ta vle m manje zonyon ankò? Eh, mesye. Abi, abi sa ta ye. Kounye a men di sa e labi. Oh. Li pa menm koulè. Yon lòt fwa, mezanmi, nou pran frè l ap manje zonyon kanmenm. Oh my God!